Yeah, yeah, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? M ta swete nou tout anfòm paske, ou konnen, ak gras Bondye, m ta swete nou tout anfòm. E, premye sa m ta di nou se, videyo sa se pou yon konsèy mwen vle voye ba politisyen Ayiti. E m ta swete nou pataje l pou yo ka rive jwenn li. E anvan mwen derape, m ap swete nou pataje, abòne, epi kòmante, epi like, tout nèt. Nou konnen mwen renmen nou anpil. Yeah. E pou m derape, nou tout konnen Ayiti, gen yon pakèt tibilans k ap fèt Ayiti. Lè se pa kidnapin, se manifestasyon. Men, afè sekirite a, m ap vin avèk yon videyo espesyal pou sa. E m ap vin sou politisyen yo kounye a la. Konsèy m ta voye ba politisyen yo, e m ta swete yo antre nan dyalòg. Paske san dyalòg, m pa wè li p ap fè yon wonn pa. Paske nèg yo, depi Jovenel sou pouvwa sa, nèg yo, m kwè nèg yo fè nenpòt 3 zan 11 mwa la, depi yo lòk yon peyi, anyen pa mache, yo pa ka voye prezidan ale. M kwè, si kòmsi nou wè estrateji sa pa bon, kreye yon lòt estrateji, mesye. M kwè lan lòt estrateji n ap kreye a, m kwè l ap pi enpòtan pou nou, se lan dyalòg pou n antre. Dayè lè n antre lan dyalòg, lè sa ap gon plis posibilite pou nou pran pouvwa. Men jan nou kanpe la, mesye, m pa wè anyen non, mesye. Paske m kwè avan yè nou, yè 15, nou anonse yon manifestasyon, nenpòt 40 pati politik met ansanm pou yo fè yon manifestasyon. Men m te konnen se yon gwo, gwo vye manifestasyon, jan André Michel te di a. Jou sa pral move, l move anpil. E poutan m pa wè anyen. Nenpòt 40, 45 pati politik met ansanm pou yo fè yon manifestasyon. Depi sou lè sa, n ap wè popilasyon an kantan wè anba nou. Popilasyon an kantan wè ki kote n kanpe. E li p ap angis pou yo benefisye byen, se lanmò yo pral pran lè y al nan manifestasyon yo. Ou konprann? M kwè li lè li tan pou nou menm pati politisyen Ayiti yo, pou nou pran konsyans, pou n antre nan dyalòg. M toujou di sa, Ayiti pa gen pwoblèm prezidan, Ayiti gen pwoblèm estabilite politik. Depi gen estabilite politik, tout bagay ap nòmal. Ou tande ensekirite Ayiti, moun ap kidnape, moun ap mouri, se paske pa gon estabilite politik Ayiti. M kwè lè nou mete ansanm, nou antre lan dyalòg, lè sa l ap pi mye pou pèp la, pou yo wè n pi byen. Paske jan m wè nou ye la, n ap di n ap voye Jovenel ale la. Si e konsa n kanpe, yon pakèt pati politisyen ki separe ansanm, ki gade, ki divize, nou p ap ka pran pouvwa sa jan m wè la non. E si nou pa antre lan dyalòg pou nou met tèt nou ansanm, nou tout pati politik m wè ki Ayiti yo, pou n etire rejim PHTK sa sou pouvwa, n ap sezi wè sa, 2022, se Martelly nou pral wè devan je nou. Paske nou pa antann nou, nou pa antre lan dyalòg. M kwè si n antann nou, n antre lan dyalòg, nou tout pati politik yo fè yon sèl, m kwè pati rejim PHTK sa, n ap ba l kanè. Men, jan nou kanpe la, si e pa konsa nou fè l, nou fèk kare, nou fèk kare lan lari a. E nou wè sa byen, popilasyon an kontan wè sa. Jan popilasyon an te konn nan lari a, w ap wè l diminye. Paske yo wè se pa anyen serye k ap regle. Angi sa, se negosye n ap negosye, negosye anba tab sou non yo, epi pou n al negosye plas travay, e pa yo menm k ap benefisye. Kòm swadizan nou rele yo militan, m kwè yo kòmanse wè anba nou mesye. Yon sèl bagay mesye, yon konsèy m te ka ba nou, antre lan dyalòg, men menm m pa pou PHTK. M pa ko vote lan vi m. E kòm yo pral ba dyaspora dwa vote, si y asepte nouvèl konstitisyon an, e nouvèl konstitisyon sa a, l ap bon anpil. Paske dyaspora ap gen dwa nan tout aktivite Ayiti. M kwè mesye, si kòmsi nou pa antann nou, nou fèk kare nan lari a, e ti pèp la fèk kare nan mizè. Paske ou mèt tande tout bagay sa yo, se sa n ap fè Ayiti yo ki rale mizè. Paske pa bliye, yon etranje p ap vin envesti Ayiti dèske li wè tout vire tounen, gen manifestasyon kraze boule. Menm byen Leta n ap boule. E poutan byen Leta, menm si nou boule l, nou kraze l, kiyès, nan mouda kiyès y ap tire kòb sa yo, se lan mouda nou ankò. Sa vle di n ap fè yon bagay, se kòmsi se yon moun ki anba k ap pouse nou al fè l san nou pa rann kont se mal n ap fè tèt nou. M kwè li lè li tan pou nou tout pran konsyans. Paske si nou pa pran konsyans, n ap toujou nan sa n ye a. E dezyèm pati a,